komin nan, fò nou te la jodi a la. E ke nou te bezwen fè konsa avèk pèp Timokan la, paske se yon Se te yon envitasyon. Marie Liliane, Manman lavi ateri! Lè moun yo, pa egzanp, yo bezwen pran dlo, yo deja chanj dlo. E mwen menm, m kapab di sensèman, dlo sache a ke mwen pa te la se konsa. Sa fè ke nou menm, nou pral pati tout kote, nou pral chache dlo pou nou gen dwa a lavi. Paske dlo se lavi. Ki fè ke sa se premye pwojè ke nou pral genyen. Dezyèm pwojè, se pwojè foutbòl la. Èske w konnen wòl yon lejislatè, se fè lwa, pa ki mekanis w ap pwosede a sa ou sot di yo la? Bon, an fòs m ta di w bon, mwen gen yon ekip. Nou fòme ekip paske ou konnen ke kalandriye fèt anpil. Paske lè ke ou di konsa ke ou pral fè, ou pral vote lwa, se paske se yon bagay ki pran tan, byen e byen diskite de sa ke ou pral fè. E la se nou pa te poko pral fè bagay, nou pa kote ke pral pase. Men sèlman ke mwen di konsa ke kalandriye Depi nou wè ke nou kanpe kot madam Marie-Liliane Frédéric, se toujou menm batay la ke nou t ap fè lè nou pase pa lapawòl, e jodi a nou vin fè aksyon. E nou pa vin chèche, nou vin pote yon bagay bay sosyete ayisyèn nan pou, paske nou kwè nan laglwa e nan fyète. Paske lè ou se yon lidè, ou pa ka nan mawon, ou pa ka nan kache. Se ou se yon lidè, ou sipoze, pèp ou sipoze ap venere ou menm aprè lanmò. Depi yon lidè ap kache aprè pasaj li, se ke li pa t yon lidè vrèman. E nou tyen aske nou vin fè de bagay ke pou sosyete sa. E sa fè m kanpe la, m pa vin fè zewo, m vin make, ankò yon fwa, vin make sosyete sa avèk madanm sa. Donk, si m byen konprann, popilasyon an gen okouran ke ta oswa li pral konvoke a va li la. Toutafè, toutafè. M pa pral, m pa ka yon bèje pou m pran yon twoupo m al lage l, al lage l pou lyon. E m pa t janm te konn fè l jodi a 70 an, m pa kwè se jodi a m t ap vin fè sa. Men, m wè lavi pa fini. Si m te nan batay la, mwen kontinye batay pou m kapab gen laviktwa. Pou mwen pèp sa ka jwenn yon soulajman. E li nòmal, li posib paske nou gen deviz, ase deviz pou chak pitit tè sa jwenn mwayen pou l viv. Ou te pale de yon pwojè de foutbòl, èske ou ka ban nou yon detay? Pwojè foutbòl la ke mwen te vin avèk li, sa gen nenpòt 2 zan de sela, paske mwen menm jan m te di w lan, mwen fè tout vi mwen an Ewòp, e patikilyèman Laswis, ki fè ke mwen genyen anpil relasyon. Pandan ke mwen gen zanmi m ki byen avèk Roger Federer, ki yon tenisman mondyalman rekoni. Kounye a, ki fè ke gen yon pakèt zanmi m ki ta renmen vin envesti nan peyi Dayiti. Koulè ke m poko kandida, gen moun ki te di konsa ke poukisa m pa bay kontak sa. Paske mwen, mwen di bon, pou m ba w kontak la, fòk mwen konnen sa ke w genyen nan tèt ou, sa w genyen. Ki fè ke yo t ap plede pouse m, tout epòk sa yo di konsa, poukisa mwen pa poze kandidati pou peyi Dayiti, y ap la ansanm avèk mwen. Paske mwen di mwen menm, men sa ke mwen, mwen ta renmen pou peyi Dayiti. Paske a chak fwa ke m ap gade foutbòl, keseswa tenis, keseswa whatever, espò, spò lan, m toujou wè lòt peyi a reprezante, men sof Ayiti. Mwen di konsa ke mwen menm, m ap pran chak moun nan tout depatman yo, pou m al fè yo, m ap pran yon pati. Keseswa o Brezil, keseswa an Almay, keseswa Laswis, chak moun sa yo pral antrene pou yo kapab pou next 5 an, fò peyi Dayiti al kote peyi nou. Se sa ke mwen di, paske mwen menm kanpe sa m di a dèyè. Donk, w ap fè, w ap chèche kolaborasyon. Non, non, mwen gentan fè sa deja. E sa ke mwen di nou a ke mwen t ale an vakans dènyèman la, ki fè moun yo panse ke se mawon m te mawon, tandike se sa ke mwen t al planifye. Alò bagay yo gentan chipi, ou wè sa m di w la? Men m pa t ap fè yon bagay konsa si m pa t konnen ke m te gen chipi. E gen yon lòt pwojè ke mwen di l, m te voye di l a plizyè repriz. Nou gen yon sosyete ki, daprè mwen menm, ki pa travay sou imajinasyon, ki pa travay sou kreyasyon, ki pa travay sou vizyon. E tout moun dèyè lajan pandan ke nou tout moun te gen posiblite ka fè. Gen de jèn, nòmalman, mwen estime ke ki pa ta bezwen al nan politik pou yo ta viv, yo pa te bezwen al fè yon seri bagay pou viv. Yo gen, depi menm nou ka itilize, an atandan nou ka, jèn yo ka itilize fizik yo. Sa m vle di pa la, nou konte itilize 3 spò, la natation, la boxe, l'athlétisme. Bon, le football aussi, l'athlétisme. Sa m vle di pa la, kreye omwen 10 gymnasium autour de 10 vil ke nou genyen an, epi pratike 3 spò sa, voye de jèn al aprann yo, al kiltive yo, epi retounen avèk yon diplòm, vin prepare lòt jèn, epi kreye konpetisyon nasyonal, aprann fè jèn ayisyen an met tèt l an konfyans, fè l fè konpetisyon. Mesye gang ki ap goumen youn a lòt, fè yo goumen nan bòks la, y ap fè 150 000 dola, 200 000 dola. Tout lòt peyi fè l, paske tout peyi gen gang, tout peyi gen delenkan. Men yo itilize delenkans la pou yo fè milyon. Ou te nèg, se chimè, lè yon nèg nan grangou, lè nèg la pa gen ankadreman, li tante fè tout bagay, l ap fè lalwa pa li, men otomatikman li jwenn yon mwayen pou l rantre, pou l kiltive kapasite li, kounye a l trankil paske depi w ka manje ou pa ka nève ankò. Egal sa se yon bagay lontèm ke l ye, pa bliye non, m di li, e si gen moun k ap tande, omwen y a konn kisa pou fè pou soulaje jenès sa a, pou l pa tonbe nan vòlè, nan zenglendo, donk se de bagay nan kidnapè, l ap jwenn yon bagay pou l fè menm jan avèk pèp ameriken, nwa ameriken yo gen, yo sot nan geto. Bon, youn nan pi gwo milyadè ki gen nan bòks ameriken an se Mike Tyson, li fè 93 milyon dola nan mwen de 1 minit e kèlke segonn, yon sèl kout pwen. Epi lòt nèg ki tonbe a, li fè kòb tou, li menm li fè 93 milyon. Lòt nèg la fè 40 milyon, li fè 93 milyon. Sa vle di ke nou pa, ann panse, ann reve dinozò pou n ka jwenn elefan. Ann reve elefan pou n ka jwenn bèf. Depi w reve poul, Bondye ap lage yon ravèt nan asyèt ou. Egal jenès sa a, m panse ke li gen posiblite jodi a pou l ka gen yon vizyon kijan moun fè lajan. Se travay pou travay, se pa vòlè bagay moun, se fè l travay pou l ka fè kòb, se sa ke nou bezwen jodi a. Dakò.